But zen Facebook, rankin Facebook, fè nou pèdi anpil lajan. Ou pa wè blan, blan pa nan zanmitay avè w. Li fè biznis avè w chak jou l bezwen w vin travay fè biznis avè w, l peye w, l fin vire mouda l. Li janm envite w vin lakay li. Li janm envite w vin manje. Li janm di w m ap fè yon babekyou la, vyann santi di la, vin manje nan. Nan. M di nou sa. M gen 2 zanmi sou Facebook. 2 zanmi. M ap di moun kaka pou yo tou wi, m p ap ba n manti, wè m di l. Bon yo mèt trayi m. Yo mèt trayi m. M p ap janm moute Facebook m di yo kaka. Se Mila Bèl Etwal, Shell Solo. M sonje sa yo te fè pou mwen. E si jounen jodi an m gen estrateji sa a m gen nan Facebook lan, m gen matirite sa a, se gras a yo menm. Paske m te konn fè kòlè. Lè m ap pale a Shell dous nan telefòn, m di, a, m pa nan kaka konsa. M prase, Toto poze w, Toto m di w poze w, tèl tèl bagay. M tande l, m tande Shell, m poze m, m ap fin pale avè nou. Zanmi yo ap rele 131, bon bagay. Ou nan Sorry, kòman w ye? Mwen la cheri, ou mèt pale avè m. Bon, se premye fwa mwen rele nan show lan ke, ya, mwen menm sa m ta kapab di nan relasyon Pè Jojo te genyen avèk Lova Mix. Premyèman, lè yon moun ou byen avèk yon moun, kèlkeswa sikonstans ki rive a, nou te gen yon bon moman ansanm. Nou te konn ap, ok, nou te konn ap pataje de moman difisil e de bon moman ansanm tou. Men si nan moman an la, e m kapab di, Tori, m kapab wè se Lova Mix ki kòmanse gè a avan. Èske ou konprann? Ou te kapab gen pwoblèm ak Pè Jojo. Paske Pè Jojo pa t konnen Ilann se te ex ou oubyen se te mennaj ou l te ye. W ap pran nan bouch Ilann pote bay Pè Jojo, ki se yon avantaj pou Pè Jojo, paske li menm, li vin sanse. M te di sa. Hein? Pè Jojo pa t sipoze fache paske li jwenn tripotay, li jwenn evidans. Yes! Sa vle di, Lovamix vin jwe yon wòl, si gen pou gen trèt, se Lovamix ki jwe wòl trèt la nan mitan antre Blondineder e Makreli. Èske w konprann kote m ye avè w la? Sa vle di, l ap pran nan men Ilann pou l konn dè enfòmasyon de Blondine. E Ilann se fanm ni, Ilann ap toujou ba l sa k ap pase. Wi, Ilann ap ba li. Mwen menm, m pa kont Ilann non. Nan yon sans, m pa kont Ilann non. M pa kont li tou. M pa kont li. Non, mwen menm, m pa. Ilann tou byen chofe bwa. Ilann pa bliye bwa non. Èske w konprann? Se tout moun ki te ka fè l, Tori. Se nèg mwen ye. Si m konn yon bagay, gen de bagay, gen de bagay m pa pral rele nèg mwen pou m eksplike de zanmi m. Èske w konprann? Se paske Ilann tou li menm nan yon sans, m kapab di w kòm mwen pa konnen, se pa kòkòt a Figaro li ye avèk Blondine. Paske w wè mwen menm, Tori, m gen zanmi m la, m gen nèg mwen. Nèg mwen pa konn vi zanmi m. Nèg mwen pa konn vi zanmi m. Paske gon bagay ki di w, lè w byen avèk yon moun li se reflè w li ye. Si mwen byen avèk yon moun la, m ap plede pale l mal avèk nèg mwen, sa vle di se menm bagay la m ye tou. Wi, fò w pa bliye tou Ilann Moto ap jofe yon ti tèt bwa tou, paske Ilann Moto pa gen mari, pa gen mennaj. Ap jwe yon de twa grenn pwen. Èske w konprann? Se sa k fè m di w gen bagay m p ap kanpe pou m eksplike nèg mwen de zanmi m, paske fò m bay zanmi m respè. Men le ka pa, nan ka pa Ilann avèk Blondine nan se de bagay diferan. Lojikman, Blondine ap vann yon krèm. Ok, se sanse tankou yon konpetisyon krèm ki gen la aktyèlman. Lè w gade bra Blondine vrèman, janm Blondine, tout bagay sa yo bagay ki te pete. Èske w konprann? Men kounye a, men si li menm li wè avè w, li wè kò w, li wè po w, la, li pa sanse yon tripotay. Èske w konprann? M te ka, mwen menm tou m te ka fè l, m te ka di, ah, gade Blondine ap vann yon krèm monchè, gade jan po Blondine pete. Konsa tou, Ilann gen dwa pa di bagay la nan yon sans tripotay. Non, Ilann pa di l nan sans tripotay non, e nèg yo ki mete bè avèk sèl ladan l. Èske w konprann? Ilann gen dwa pa di l nan yon sans tripotay. Paske lojikman si w ap vann krèm, se pou w fè po w bèl. Kòman fè po w gen kout rigwaz ladan l pou w fè fann jiskaske se tatou pou w al met sou po w? Èske w konprann? Tout lè mari Blondine nan te kite kay lan nan mwa pase nan bagay J-Beat yo. Ilann Morik te fè konnen l, Ilann Morik te di sa. Ilann met pawòl la deyò. Malgre la tou, m pa panse se nan sans tripotay li di l. Li di l nan sans ke Blondedy ap fè bouzen, e nèg lan pa dakò, epi nèg la kite kay la pou jalouzi. Ya, ya, m pa panse se nan sans tripotay, tankou li met nan tèt li ke Lovamix pral di Pè Jojo. Non, m pa kwè sa. Li pale avèk ansyen nèg li, paske l ap chofe ti tèt bwa l. Se konsa. Yes. La kounye an, Pè Jojo se medya l ye. Se ranmase l ap ranmase menm jan avèk HBO oubyen menm jan avèk tout lòt chèn televizyon, y ap chèche. Kote ke gon ti flit ki bay, moun nan tou ranmase sa l bezwen an, epi l bay enfòmasyon bay pèp lan, e ki laverite. Èske w konprann? Dakò avè w. Kounya la menm menm, Lovamix menm menm, pou w kanpe. Moun nan te byen avè w. Nou tout la nou gen zanmi, nou tout konn ap hang out ansanm, nou konn ap manje ansanm, si w pa genyen m depanse pou w, si m pa genyen w depanse pou mwen. Dakò. Èske w konprann? Kisa k te gentan gen la, ok pè Jojo te gen pwoblèm avèk avèk ex li. Ok w te bay pè Jojo kay ou pou l te rantre. Sa sa bezwen al repete nan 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 Facebook. Pandansetan lè w te fè l la pèsòn moun pa t konnen. Ban m di w pawòl, pou m mete w sou men w, men E, men daprè mwen menm, m pa pran m ap pran pou Lovamix non, Lovamix pa t pale avan non, se jis m tande e on pe yo te di e pè Jojo ki di se Lovamix ki di tèl tèl bagay de Ilann Moreau di se e de Blondedy. Bon aprè m vin tande Lovamix pale, se sa ki mennen tout zen an. Ok, tande Tory, m pa pran ni pou youn, m pa pran ni pou lòt. Ok. Ok, ad, ok, admettons ke Pè Jojo ta repete ke Iland Moreau di tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Rete nan kad Iland lan. Rete nan kad Iland lan, jere pawòl Iland di oubyen sa Iland fè a. Èske w konprann kote m ye avè w lan? Ou pa bezwen gentan rantre, ou te konn ba l, ou te konn ba l manje. Ou te konn, ou te, ou te ouvri kay ou, ou te ba, ou te ba l dòmi. Se paske nou te zanmi. Zanmi se tankou se yon fanmi lè m gon pwoblèm se pou m rele se pou m rele Tory paske Tory se zanmi m li ye. M dakò avè w. Yeah, si m pran yon kalòt la se Tory pou m rele men yo fout m yon kalòt. Si pye m kase se Tory pou m rele men yo kase yon pye m. Se sa k rele zanmi. Men sa pa vle di paske m nan zen avè w kounye an tout sa m te konn fè pou ou oubyen tout sa m te konn fè pou ou oblije pran lari. Èske w konprann? Mwen menm bagay sa a, epi answit mwen, mwen m ta swete pè Jojo pa menm okipe Lovamix. Lovamix, ou nan chemen w, kontinye chemen w. Paske tankou moun yo, ti bagay hing hang sa yo, se de gason nou ye. Èske w konprann? Se de gason nou ye. W ap tire toya, e gon bagay ki di w, w ap tire toya sou moun nan, l ap reponn ou kanmenm. Ya l ap reponn ou. L ap fin pa reponn ou. L ap reponn ou. Mete grenn nan mouda nou, just chak moun fè wout yo, fè biznis yo, nou fini. Ya. Donk ki bagay ou oblije tankou kounye w tounen yon fanm, ou oblije ou ap fè foto a goch a dwat pou moutre ke afè w bon, afè w sesi, afè w sela. Non! Mwen menm mwen vrè gason pa nan tout radòt sa yo. Si se de se ponyèt n ap mete, met ponyèt. Si se si se yon lòt bagay epi flank youn chak bay lòt kèk kalòt la. Yo pa chak nèg rete nan limit yo. Yo chak nèg rete nan limit yo, met granmoun sou fè. Pè Jojo fè biznis li, Lovamix fè biznis li, chak nèg rete nan pou nan limit yo. Mwen menm Pè Jojo se yon moun, toutotan w ap anmède l, li p ap di w anyen. Jou l fann nan bounda w la, w ap wè se pire dyab ki egziste. Wi, but chak nèg de rete nan, paske nou te zanmi, nou konn manje diri a W ap wè se pire dyab ki egziste. Lè kounye a w ap pale de moun nan, w ap di sis, w ap di dat, Men pandansetan, ou genyen nan men l tou. Ou genyen nan men l tou. Sa vle di se ou menm sèlman ki gen bouch pou pale, pou ap denigre, pou ap di men sa w te konn fè pou li, oubyen men aksyon li, men fanm li te konn pran. A vle di li pa t konn zak ou tou? M dakò avè w. Anyway, mwen menm tankou, tankou m ta kab di, Lovamix, ou echwe. Aksepte, aksepte, aksepte defèt ou, ou echwe. Kounya la ou ap chache yon views, eske, eske e nèg figi grès la e zanmi w li te ye? Blondine pa t zanmi w. Figi grès pa t zanmi w. Moun sa yo pa t zanmi w. Kounye a, lefètke w konnen moun sa yo se enmi Pè Jojo yo ye, ou gentan foure kò w anba moun sa yo, w al bay entèvyou sou do Pè Jojo, ou gentan foure Blondine anba vant ou. M pa gen pwoblèm avè w. Ou te gen dwa bay moun ou vle entèvyou wi. Men poukisa se nan moman ou nan pwoblèm avè l la ou gentan foure kò w anba moun sa yo? Ou son vye gason. Ou pa gason. Antouka tonton m kontan emisyon lan paske ou son grenn nan bouda w menm kote bagay la ye a w mete l la w pa nan kaka ak moun. Mèsi cheri, mèsi moun ki te rele yo, m kontan avè nou, m pale avè nou paske nou rele, nou pa fè m wont, nou pale, nou bay opinyon pa nou. Se konsa l ye. Mwen m le kote bagay la nan Facebook m mete l mwen menm. Pa gen ja lajan m vin pran nan Facebook m vin ranmase. Ja lajan m mwen menm se nan devan fanm mwen l ye. M toujou di yon moun sa mwen menm se devan fanm mwen ki ja m, ki bank mwen, ki dyaman mwen. Paske lè w ap souse yon bèl bouboun plim siwo ladan l, w ap souse yon bèl bouboun nòmal, ou pa menm panse si w gen manman, w gen fanmi menm. Paske se bouboun nan w ap souse. W ap lanbe l, souse l, karese l, mwah, blop, Mezanmi. Mwen m se devan madanm mwen k zanmi m, se devan fanm mwen ki patnè m, yon nèg ou pa ka mete m nan pwoblèm. Bon, ki mele m? Lè m moute Facebook, m deja moute Facebook, m di Blondedy m vin di w kaka, Carole m vin di w kaka. Paske mwen menm depi bouda m plen, m fin fè ti bèf m fin voye, epi m rale Blondedy, m rale Carole, m rale Yolande Moreau, e dyòl plastik aka tèt zozo moun fou e m di yo kaka paske se moun sa yo ki epav se sou yo èske m ka al di madanm mwen kaka èske m ka rele fanmi m sè m frè m di kaka non paske moun sa yo gen enpòtans pou mwen èske se Ilann ki epav menm jan avè m bay Ilann Moreau gon dlo k ap koule nan dyòl li va di e dlo latrin fò Senklè ki pral koule desann al nan lanmè a. Blondedy son epav li ye, son gang Facebook kap kase ponyèt moun nan Facebook e li vin di kaka. Carole son granmoun epav, li kite legliz lan, e li kite travay li pou li vin fè epav nan Facebook e Carole pou vin di kaka. Ou pa wè Carole gon mari, li dòmi nan yon chanm, mari a dòmi nan yon chanm. Nou pran moun pou kaka wi nan peyi sa. Mari a genlè te gen lafyèv, mari a genlè te gen tibèkiloz, Carole pa vle pran maladi ratrapan epi li dòmi nan yon chanm. Zafè nou. Se sa m di nou mwen menm, m pa nan kaka avè nou. Gen kèk bagay an amitye fò n jere yo, gen kèk bagay tou nou te konn fè ansanm e nou wè ayisyen kounye a pa jere amitye se sipèsta yo jere epi n fini. Se sa k fè Blondedy pran Ralph pou tchoul li pou jeran l nenpòt ti monnen fè Ralph jape! E Ralph la trè sanwont tou nan Facebook wi li menm. Pokipe w, soon yo gen pou yo mare l. Trè byento gen pou yo mare l, 11 000 dola li te manje sou do Rachel la, Chel Solo a y ap manje l, y ap mare l kanmenm. Ou konprann? Y ap mare l, nou pa bezwen pè non. On bon jou n ap ret la, li mèt an 2020 y ap mare Ralph wi. Se pa pou kadejakè a yap mare l. Bon mwen bagay kadejak sa m pa kyè pou li paske si nap gade papa ap koupe pitit e Ralph pa ta ka pa koupe ti sè l paske se Admari ki ba l dwa pou l koupe sè a nap bay vag. Nan peyi sa depi w fè lajan sou do moun mal yo pa ka pa mare w. Ou konprann? Antouka e konsa bagay yo te ye. Nou te nan Toto Show, mèsi tout moun ki te rele, mèsi pou opinyon nou, mwen di l, Lova Mix pwofesyonèl, DJ serye, e bay tèt ou respè an, aji an gason, pantalon nan tay ou, e pè Jojo aji an gason tou, epi Chak nèg kontinye wout yo, kontinye biznis yo, Lovamix pa pran tripotay sou Pè Jojo, Pè Jojo pa pran tripotay sou Lovamix, avanse, chak nèg ka nan Facebook, yo fè sa yo kapab. Mwen menm m fè m nan Facebook, m fè sa m kapab, m pa vin fè grajè djòlè nan Facebook, bagay non, paske mwen menm, lè m rete mwen menm m rale valiz mwen la, oswa m pran paspò ameriken an la, m pati la, E bèl plezi pou mwen. Lè yon nèg wete w pran platfòm ou la, ou tonbe fè lòbèy sou li, bèl plezi pou ou. Men, e chak nèg fè afè pa w, met granmoun sou w fè afè pa w. E, epi n fini. Nou fini wi. Bagay pa lan anpil, paske nou te gen amitye antre nou menm. E menm jan nèg ki a yon fanm, Pè Jojo avèk Lovamix fè l konsa. E menm jan ou te avèk yon fanm, diskisyon pete, ou pa a fanm nan ankò, ou bay fanm nan vag. Epi w fini. Epi w fini wi. Fanm nan nan wout li ou nan wout li epi w fini. E konsa l tap pi bèl. But e sa ka rive nèg yo vle toujou fè ti bif yo. yo fè lajan nan bif lan, yo fè kòb ladann, yo ka rete, men mwen m bay opinyon pa m, menm jan yo te ka bay opinyon pa yo tou, sou tout bagay. Bon, de konsa l ye, nou konnen, nou konnen, nou konnen e 24 out, e se Chantal and Pè Jojo nan lakou Boston, al sipòte Pè Jojo, al sipòte Chantal, al sipòte tout moun. Antoulèka, m di nou sa, nou gen dwa pa renmen Lovamix, se yon DJ l ye, toujou book Lovamix, toujou rele Lovamix si nou gen batèm, kominyon, e nou gen fèt, nou gen lanmò, paske nou wè kounya lanmò kounya se fèt yo bay, lanmò kounya nan vèy se diri a pwa, legim, sòs pwa, sòs poul babekyou yo fè ladann, 2 jou chak ane bagay yo ap upgrade e konsa. Nou gon antèman la, nou gon vèy la, e nou gon batèm, nou gon kominyon, nou gen yon fèt maryaj, nou gon maryaj, depi Lovamix la rele l, pa kite anyen Facebook antre nan tèt nou, nou fè biznis, m di l m ap redi l, m gon lòt yon lòt mantalite. Pa kite Facebook antre nan tèt nou, al fè elmi pou moun, nou pa konn moun, pa fè elmi pou moun. Nou pa abitye a moun, se pa frè nou, se pa sè nou, se pa manman nou, papa nou, mari nou, mennaj nou, pa kreye elmi pou moun. Nou gen vèy la n ap fè la, rele Lovamix l ap vin DJ nan vèy lan pou nou. Nou gen maryaj la, antèman an, nou gen fèt lan, batèm nan, Lovamix pi pre an la, l ap vin DJ pou nou, paske se travay li, se yon DJ li ye. Epi n fini. Nou vòlò mari moun, nou vòlò nèg, kèlkeswa de Sendomeng, Ayiti, Bahamas, Kiraso, nou vin a nèg lan la, Nou fin marye nan kot nou vle fè yon ti fèt rele Lovamix. Nap fete fèt nou rele Lovamix epi n fini. But pa kite plezi Facebook, malpwòpte Facebook pote nou ale paske pap itil nou yon merd. Lè w fè elmi pou pè Jojo èske w jwenn lajan non. Lè w fè elmi pou Lovamix èske w jwenn lajan non. Ou gen dwa chwazi yon moun pou di kaka menm jan m chwazi Ilann Moreau ki te vin joure m pou Ralph aka djòl santi kadejakè nan Facebook e sa fè m chwazi Ilann Moreau pou m di kaka menm devan kota ou san m ap di Ilann se m ta renmen m rive nan kota avèk Ilann Moreau e m ap antre epi m fin gade Ilann Moreau m di Ilann Moreau bonswa Ilann Moreau djòl santi djòl plastik aka tèt zozo moun fou Kòman w ye Ilann Moreau a djòl dlo santi w djòl sous pyant ou an gyèt manman w epi jij lan pa ka mande m sa m di an avoka pa ka mande sa m di an epi m t ap double Ilann Moreau yon bagay ankò lè tout bagay fini pandan m pral soti m ranmase afè m epi m di Ilann Moreau djòl santi djòl sous pyant djòl kaka djòl latrin fò senklè nan gyèt manman w epi m fini. Epi m soti, epi m fini. Lè m rive deyò kot la ankò, epi m redouble Ilann Moreau, boul zo koko kalangyèt manman w ki chaje fatra nan ladann, anndan langyèt manman w chaje vè dyòl ou chaje dlo santi ladann a dyòl plastik ou an gyèt manman w. Epi lè m moute machin mwen m ale epi m fini. Ou konprann? Ti mesye jere bagay yo, met granmoun sou nou e fè bagay yo yon lòt jan. Ok, so e konsa l ye, e te tori l te ye, nou konn kòman bagay yo ye, mwen m pale verite, e gen moun k ap renmen, gen moun k pap renmen m, m pa pou pè Jojo, m pa pou Lovamix, sa se yo te gen amitye. Mwen, mwen a patnè m, m konn fè patnè tou, kounye a m fin granmoun, se bòbòt madanm mwen ki patnè m, se bòbòt fanm mwen ki zanmi m, se nan bòbòt fanm mwen m depale, se nan bòbòt fanm mwen e m di tout sa m vle. Bòbòt fanm mwen rele sen bòbòt pou mwen, sen bòbòt, lè m desann kilòt la m di m vin pale avè w sen bòbòt, men sa m bezwen, men sa m vle, men sa k pase. Paske pa gen pi bèl opsyon pou mwen ke devan fanm nan, ke bòbòt la ki se sen bòbòt li ye pou mwen, m di l tout sa m vle. Lè m wè m bezwen pale ti pawòl sekrè m, m bezwen pale, m gen pwoblèm, se kilòt la m desann, m di sen bòbòt, aswè an la m pral pale avè w, sen bòbòt, m pral di w tout sa k pase. E m pa pale afè mamoun. Devan fanm mwen ki se sen bòbòt pou mwen. Antoulèka zafè nou. Antoulèka m ale m pral gen bagay serye babay tout moun. Bèl mizik m kite nou avè l la ok. Ti mesye, ti mesye m ale pran, pran, pran bòbòt madanm nou pou zanmi nou. Pran bòbòt madanm nou pou best friend nou. Sispann rakonte bagay pou nou pa nan zen, pou nou pa nan pwoblèm. Paske se pa tout fanm non ki renmen lè vakabon ap pale sou do yo. E pa tout fanm ki renmen Lè vakabon ap eksplike pwoblèm yo, ap chèche best friend. Nou di nou sa. Medam yo, m pa konnen kiyès n ap pran pou best friend nou. Bagay degaje nou. Sispann bagay makrèl sa a. Ok? Mwen menm best friend mwen se devan fanm mwen, best friend mwen se kilòt nan mouda fanm mwen. Paske se li k best friend mwen, se li m desann, se li m monte. But best friend mwen, se li menm. Se sa m ap souse nan devan an, se sa m ap niche an ki best friend mwen, e li k p ap trayi m. Ok? So met granmoun sou nou nan Facebook lan, fon jan nou aranje nou gen kèk bagay pou nou pa vin repete yo, pa moun Facebook pat konn lè yo tap fèt lè nou te ladan yo, met granmoun sou nou ok Lova mix pè jojo met granmoun sou nou la casita menm m renmen bagay sa la casita mama la casita m ouvè pye m pou ou jan w vle l lan menm jan w pòt legliz la casita voye ti perik lan pou mwen wi La casita ay mama ou vle di m pa rele w manmi rele w papi La casita la casita ay la casita la casita del pluma la casita del plume la casita del plume la casita ou te di w ap voye chèche m wi kilè w ap voye chèche m manmi m pa ka rete Ayiti ankò non Ayiti gen mizè ladan l Ayiti gen pwoblèm se pou sa m fè m divin avè w la casita del plume. La casita del plume wi m ouvè pye an pou ou la casita jan w bezwen l lan la casita jan w vle l lan la casita ay la casita way la casita wich bòbò.